Antre nan konsyans ayisyen jodi a. Paske m te di sa avan yè. Bon, bon m ale vit. Paske se pou sa m vin la. M pa nan twòp pale fransè. Bon, m kòmanse fè n wè imaj sa yo. Ban m montre nou bagay. M souvan raple nou sa. Gade imaj ki sou ekran yo. Jamè 203. Se pa pou blag m t ap di sa non. Lè m gade, m wè genyen le département d'État américain, le gouvernement canadien, ki di ke yo pran sanksyon kont Joseph Lambert et Youri Latortue. Ok. Epi mwen menm nan emisyon pa m nan m te pase isi a, ke n t ap tande, m te di n ke si Etazini, Kanada pa ka kriye, pa fè grimas. Paske si sa n ap repwoche Lambert, sa n ap repwoche Youri Latortue, pou nou ta di Martelly pa ladan l, konnen nou sou blòf. Paske nèg sa yo ap kache. Men Martelly fè ave. Se ap avan e m ap pase entèvyou Martelly te reyalize avèk pwofesè Carl, Carl Fombrun. Kote misye ap di w la li nan yon konpayi, l ap vòlò kamyon pou l ka fè dwòg. Pa mwen non di l, paske mwen m pa janm akize moun. M pa janm akize moun non. Les bandes sonores yo toujou disponib pour mes émissions. Se pa mwen non, m pa janm akize pèsòn. Kòman pou yon ankèt ap mennen sou dwòg, sou gang etc. Pil dosye, epi pou Martelly pa ladan l? Se fake news. Ou imajine. Se 2 konseye Martelly wi ki anba sanksyon. 2 konseye politik Martelly ki anba sanksyon. Men yo la brad sou brad sa. Kòman, kòman? Mezanmi, men, fò nou gen bon sans. Fò nou gen bon sans. Kòman pou Youri ta fè enplike nan yon bagay, pou Lambert ta ladan l, alòske yo ta epanye Martelly? Alòske a 95 pousan dezòd ki la aktyèlman, Martelly responsab. Se mwen ki di sa. Ou wè m pa di 100 pousan non. A 95 pousan sa k ap pase la Martelly responsab. Mande Martelly èske l pa janm pale ak ti makak. Mande l sa. Mande Martelly èske l pa fè demach pou gen lapè nan rantre sid la. E pou lapè sa posib, èske l pa fè demach pou yo atenn Ti Lapli? Paske Ti Lapli pa vle obeyi. Ti Lapli pale twòp. Mande Michel Martelly sa. Mande l! Sof ke m te fè yon emisyon sou sa. Misye se yon nèg ki sipè entèlijan. Misye p ap sèvi ak telefòn li fasil pou l pale a yon chèf gang. Men l pale avè yo. E TT k ap pale avè n la a wi. TT k ap pale avè n la. Mande Michel Martelly ki relasyon l devlope ak Krisla. Mande l sa. Mande. A, ou wè tout nèg sa yo sou ekran. Eben, ekoute. Nèg yo pale. E se petèt youn nan rezon ki fè m di w nèg yo ap fè plan pou ta etenn Ti Lapli a, chèf gang sa. Paske misye pale twòp, misye pa gen sekrè. Si w kwè m manti, tande sa ou pral tande la. Misye pa gen sekrè. Misye toujou ap vann sekrè nèg yo. Misye konsa. Kòmsi m rann mwen kont. Ok, bon, bon m di nou yon bagay byen avan m fè n tande sa. Ou konn sa k fè n rive la a? Premyèman, laprès responsab. Nou gen yon près, premyèman, patwon medya yo. E gen patwon medya ki panike. Gen nèg ki oblije vin kache Ozetazini, ki vin tann rezidans. Avèk ou san rezidans, si gen de bagay yo repwoche de nèg isi, y ap fouke yo, ponpe yo Ayiti. Paske vagabondaj la, li gen limit e fòk li fini. Paske se nan sitirans nou, tolerans nou ki koz Ayiti rive kote l rive jodi a. Tande byen sa m di a wi. Se nan sitirans pèp ayisyen, se nan tolerans pèp la ki koz nou rive la a. Gen patwon medya ki gen relasyon avèk de chèf de gang ki site non yo menm ke m genyen la. Se pa polemik m ap fè. Se pa kont m ap chache a moun. Men vagabondaj la fòk li fini. Paske nou patisipe nan efondre peyi a. Fòk gen yon nouvèl jenerasyon, fanm, gason, ki aksepte au péril de leur vie, ki di bagay la jan l ye. Si laprès te pran responsabilite l, se pa Kanada t ap vin di n ke gon seri de dirijan k nan vòlò, ki nan gang. Se pa sa, e pa yo t ap vin di n sa. Bon, ou wè mwen menm, m te ka twonpe m de bòn fwa. M pa konnen istwa de lavalas, men ta sanble, ta sanble wi, tande byen sa m di a, o kondisyonèl. M ta plis kwè pou dosye Jean Henry Céant, si e pa kesyon bay tè, ou konnen depi notè nèg sa yo nan bay tè, si e pa bagay tè, sa ka rive se dosye Jovenel la, yo ap mennen ankèt sou misye. Paske nan pa bliye ke nan rapò ki te soti yo di gen rankont ki te konn òganize kay Jean Henry Céant. Sa te repete. Sèl ti dout sa wi m genyen. M te ka twonpe m de bòn fwa. Apre sa pa gen ankenn nèg la yo site mwen k ap vin fè rara ke m gen dout sou yo. Paske mwen denonse yo deja isi a. Kounye a Gary Bodeau panse l se bon moun. Misye rive kòm jenn gason, li gen chans, privilèj pou l rive nan yon parleman, sa l al fè? L al pran yon doktora nan fè seyans malatchong. Depi nan jèn kore jèn, misye kòmanse gate. Se pa avan yè m ap denonse n Gary Bodeau k ap simaye kòb anlè a la a, e m pa t ap di n sa avan yè la, m pa t ap di n sa? Misye genlè pa konprann ke li fè pati de yon estrikti politik ki rele Boukliye, epi l pran yon nèg, yon chèf gang ke o, e pa mwen non, e Odma Louissaint denonse kòm nèg ki inisye l nan gang Profane Victor, epi l ba li kowòdone pati a. Li mete l prezidan pati Boukliye. Misye genlè bliye bagay sa, misye genlè bliye sa. Kounye a, kisa k pase? Laprès e lèzotorite ayisyèn, yo pa rann yo kont ke yo menm, yo pa gen anyen k ap mache nan peyi a. Non sèlman n gen yon près mandyant, yon près kote, bon, gen de twa moun k ap fè jefò, men majorite moun ki gen gwo gòj k ap pale fò nan peyi a, yo pa klè, yo pa pwòp, yo pa klin. E sa t fè gen nèg la yo k ap fè rara, pa okipe w, yo nèg yo sou lis, yo sou sanksyon. Rete branche n ap tande jounalis ki p ap ka rantre ni Kanada ni Etazini. E mwen gen nèg k ap fè rara di yo m pa gen anyen, n ap gentan konnen. Mwen menm mwen konnen, daprè sous ke mwen genyen, gen jounalis ki an difikilte, ki gen pwoblèm pou yo rantre ni Kanada ni Etazini. Ok, rete branche, yo ap travay sou yo. E men kisa k pase? Le fè ke n gon près ki iresponsab, kote anpil nèg ladan l se manje yo ap bouske, menm si yo gen enfòmasyon son nèg ki nan vòlò, yo kenbe enfòmasyon, yo rele sa an kominikasyon, retention de l'information. Yo kenbe enfòmasyon an pou nèg la ka mache sou yo. Epi yo kase fèy la, yo kouvri peche a. Epi vòlò kontinye, koripsyon la pi rèd, ensekirite la pi rèd. Nèg la jounalis la pale, la fè gwo analis politik, epi li gen zanmi l ki son chèf gang. E l ap fè elòj pou chèf gang nan kòm antreprenè, kòm òm dafè, kòm ajan de devlòpman, kòm oprime maloryante. E kòm Ayiti a son twou, yo te joure Trump men, paske se sa, se sa n pwouve. Ou pral wè malandren sa yo, yo prale nan eleksyon, pèp ayisyen ap ba yo manda pou al reprezante yo. E sa k fè yo vle touye TT a. Paske mwen di l m asime l. Toutotan mwen la m gen espas sa devan m. M pa sou radyo la, gade moun ki konekte m la. Sa di mesaj mwen an prale un peu partout à travers le monde. Tout kote t gen Ayisyen t pale kreyòl. E menm lè des étrangers y ap tande m. Zafè pou pèp ayisyen pral vote malandren pou 1000 pyas la, sa dwe fini nan peyi a. E ti sanksyon Kanada bay Etazini e pa sa. Se pèp ayisyen ki dwe bay pi gwo sanksyon an. Pran ti pati sa, jan zanmi an di, fè tiktok avè l. Sanksyon Kanada bay Etazini, sa yo, jan Lanbè di l, se du pipi de chat. Pi gwo sanksyon an, se pèp ayisyen ki pou bay li. Sa di Kanada, li fè esè a, se yon balon desè. Men sanksyon ke n bezwen an, se pèp ayisyen k pou bay li. E se moman plis ke jamè pou mouvman Bwa Kale a te pran nesans nan peyi a. Paske n soufri. E se sa Jabas chante. Sètase, nou pa kapab ankò. On nèg ansyen prezidan de la repiblik. Misye konsyan. Nan sistèm li ye a, bandi gen plis pouvwa pase yon polisye. Alòske au regard de l'article 136 de la constitution, prezidan an li se garan bonne marche des institutions républicaines. Le président de la République, misye konsyan nan sistèm sa li ye ke lap dirije a, on bandi gen plis pouvwa pase on polisye. Paske li, misye inyore ke li menm, se li menm ki inisye bandi legal nan peyi a. Sèl sa misye bliye wi, se li menm ki inisye bandi legal nan peyi a. E pa blag map ba nou, e verite wi. Tande misye, kote misye? A tou lè nivo. A tou lè nivo. On bandi nan sistèm sa, on bandi gen plis pouvwa ke on polisye. A bon? Wi. Mwen menm m temwen konbyen fwa arete bandi, yo lage bandi yo. Temwen. E m temwen konbyen fwa on polisye viktim, yo pa okipe l. Donk ansyen prezidan, ou se garan bòn mach enstitisyon yo. Non, non, pa bagay konsa. Mèsi, mèsi. Pa gen bagay konsa. Non, pa gen bagay konsa. E w ap pale fransè. E fransè w ap pale, mwen. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Sa vle di ke nan sistèm sa a, on bandi gen plis pouvwa se on polisye. E kounye a, sa Serge pa t konnen, Serge Gino Lindor ki t ap poze kesyon l pa t konn sa. Ti Lapli pral raple n sa. E misye pral raple n paske lè sa w konnen te gen ti bagay, G9 ki t ap fini, ki t ap vin pral fòme pa la swit, ou konprann bagay sa yo. Pa t ko gen tout deblozay sa. E misye kache yon ti verite bay Morvan. Morvan nan itil wi. E misye itil. Se vre ou gen dwa di de bagay, kritike, men apa n ap wè l jodi a. N ap wè l jodi a. Kòm jeneralman e lè blan pale n konprann, oubyen nou dakò. Paske se blan. Men lè se ti nèg ki pale nou minimize l. Minimize l. Eben ekoute, Ti Lapli te di n sa. Sa di si yon nèg pa konsyan, pandan se pandan rive phtk nou tonbe nan twou fatra n ye la, ou pa moun. Ou pa moun, sa di la pa gen defans, ap di oh m konnen lavalas ou ye, se makout ou ye. Non, se yon verite. Pandan 25, 30 dènyè ane yo la, peyi a an difikilte, te gen ensekirite, men pa t nan nivo sa. Avèk larive du phtk, peyi a efondre. Pa gen anyen k ap mache an Ayiti aktyèlman la. Anyen, absoliman ryen ditou. Ryen ditou. Pa gen anyen k ap mache. Tout enstitisyon kraze. Lapolis, kounye a n gen yon polis chaje bandi anndan polis la. M pa di w m ap travay sou plizyè la ki nan gang Kanaran, polisye wi, ki nan gang Jeff la nan Kanaran. M ap travay sou yon nèg, yon bim la, yon boyd ki nan gang Jeff la Kanaran. M pa di n sa? Eben ou pat konn sa? Eben tande non. Tande sa, m ap tounen sou bagay sa demen. Se yon ti lòsyè, se yon egzanp m ap ba nou pou m ka di nou lòt pawòl. Tande byen. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m ap di w yon bagay ki trè senp. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m ba w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a paske sa w ap di m nan la ou konn ou gen yon enfòmasyon ki fyab men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konn e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ki jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la pou l ka tande la, l ap tande, k ap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Mateli te sou, lè Mateli te sou pouvwa, li te ba, li te ba tèt kale on galil, on galil, on galil pnh. Li te ba Krisla on galil pnh. Li te ba Ezekyèl on galil pnh. W ap gade Kris, si w ap gade on foto Krisla fè a on galil nan kou l, se lè sa Mateli te ba l, te ba, te bay galil sa yo. Tèt kale te gen youn. E Kris la te gen youn. Anojou, Galil, Galil pa tèt kale a lan elit lan, elit lan menm la, elit la anojou la. Konprann? Nan kan pa ankò, Jovenel te bay, te bay Kris la yon M4, li te bay, konprann, tèt kale yon M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap pouch li. Ou menm, e tou nòmal tou ou menm pou w fè zak tou ou menm pou w kanpe baz ou tou, pou w kanpe baz ou menm pou yo pa detwi ou menm. Teriel Telus anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè. Fè vagabon fè bip. Non pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non Sony, pa gen pwoblèm. Gon jou na konprann. Non, ou wè, lè nap fè peyi tout bon, nap konprann. E ou konn sa ki deranje m, se paske m konn ap gade kòmantè kèk jenn gason, jenn fanm sou rezo yo. Ki panse ke se mwen k pwoblèm nan. Se Lin, se Morvan, se nou k pwoblèm nan. Se Azayèl. Sa di tout moun k ap pale kont ensekirite, bandi, kriminalite, kòmsi se nou k pwoblèm nan. Souvan genyen ki di, oh, ou pran pòz ou, si ou ta chita nan peyi a, si m te nan peyi a, n t ap tiye m deja. Bon, Jovenel anndan kay li m touye l, e pa mwen m pa ta manje deja. An ou panse si m te nan peyi a m t ap ka fè sa m ap fè la konsa? Atansyon! Konbyen Ayisyen k ap kite Ayiti depi dèzane ki pa t janm pran inisyativ fè sa m ap fè la? Paske yo pè pou yo pa mouri, nèg a manje yo. Bon m di w, nèg ap manje w se lè w antò. M pa janm bay manti sou vagabon isi. Depi w wè m di w nèg nan vòlò, nan vòlò, li nan vòlò. Depi w wè m di w on nèg nan gang li nan gang. Depi m di w li nan kidnaping nan kidnaping. Gon nèg la pa egzanp m ap tcheke sou li. Misye se reprezantan Jeff nan kanaran. Se manje Ayiti vin bwè dlo Miami. Wè Miami an gen anpil move je ladan l. Anpil move je. Apa yèswa la a nou pran grenn. Son M pa dòmi bonè non, son sakrifis map fè wi. Sa di m kon mèsi avèk anpil zanmi ki konprann travay mwen. Li 11 è m poko dòmi non. Ou konn sa map fè? Map konfime, map verifye enfòmasyon avèk kèlke zotorite polisyè ki yo menm poko dòmi. Paske gon vagabon yo met men sou li nan mirbalè, yo pa konn kiyès. Wandoler, on nèg ki gen dosye asasina sou li depi 2018 yo ap chèche l. Misye asasine 6 moun, 5 moun wi. Pou blag. Ma vin sou sa demen. E bon chans pou misye yèswa yo arete l nan Mirbalè. Men lapolis pa konn kiyès. Si m pa gentan rapidman kontakte lapopo pou m di jere misye yon kote pou mwen, misye te ka libere. Kiyès ki voye misye? Bogit voye misye? Sòlda Jeff? Sòlda Izo plase lotbò a nan ti tan 1? Kote misye prale? Li pral mennen on fanm Bogi blese a bal genlè m pa konn si e pa jalouzi. Li blese l anba bal, li pral voye l al pran swen Mirbalè epi lapolis met men sou li. Se travay sa m ap fè. Paske peyi a bouke. Mwen menm kòm Ayisyen m bouke. Paske m bezwen al pran ti plezi m nan peyi a m pa kapab. Se travay mwen sa. e mèsi avèk anpil moun ki konsyan e k konprann ki sipòte travay mwen. Lè yon ti detraktè vin manke m dega m pa okipe l. Paske l ka pa wè nouvèl Ayiti m ap pale a. Men m kwè eklatman sosyal la gen pou l fèt kanmenm. E lè sa n ap konnen verite a. Ebyen lasosyete koute. Jodi an, mèsi Carline Paul, mèsi a Chaudry, mèsi a vous. Mèsi tout moun. Tande byen. Gon nèg ki di kou moun nan antre nan politik li chanje. La mwen menm, m pa nan politik. Nan sans ke m pa kandida. E m pap sipòtan kandida. M jwenn nèg ki di m TT, jan w ap bay la, ou konprann, etsetera, fò w aranje w vin okipe yon plas. M pa bezwen plas. Kote m ye a m bon. Mwen la pou m pale ak peyi a, pou m di pèp la atansyon. E m ap ba w garanti, lè pral gen eleksyon nan peyi an, m ap analize moun yo, m ap skrine yo, m ap gade pase yo, si e pa nèg ki te nan vòlò. Gen anpil nèg k ap fè chèlbè la ki te kondane deja. Gen anpil nèg k ap fè chèlbè la, yo te arete pou vòlò deja. Jodi a m pa pral gen yon palman pou m gen Willo Joseph ladan l ankò. M klè sou sa. M klè sou sa m ap di w la. Sa di, si n ap fè peyi, fè peyi. E Gracia Delva, malerezman, misye te gen rezon. Misye di ke men, se nou menm wi ki fè m la. Paske nèg ki entèlektyèl ki kapab yo, yo rale kò yo. Ebyen mwen menm, fòk gen moun ki pou pale. Paske si m ale nan politik la, m al kandida, p ap gon lòt TT k ap pale ankò nan mikwo a. Sa di mwen menm, m fè, sa se pati pa m nan. Donk kite m ladan l.